Bonjou, bonswa, oditè, oditris sou Lakay TV, kèlkeswa kote w ap gad videyo a e lè w ap gad videyo a, nou trè kontan pou n antre lakay ou pou n pote pou ou plizyè pwen k ap domine aktyalite a. E n ap gran salitasyon espesyal tou avèk Prince Aky e Denise Major. Moun sa yo se son 2 fanatik achane ki toujou pataje, like videyo, kite kòmantè. E ou menm tou si nou pa site non ou, ou kapab toujou fè menm jan avèk moun sa yo, pataje, kite kòmantè e share videyo yo kote nou menm n ap kapab wè non ou pou n kapab salye ou pandan n ap kòmanse avèk enfòmasyon yo. N ap avanse avèk pwen k ap domine aktyalite a, n ap avanse di kote de Kwadèboukè, tankou nou konnen semèn sa, espesyalman dimanch, kote mesye bat 400 mawozo te desann nan yon legliz kote yo te pran enspektè de polis la, kote yo te tiye li, yo rache li, pandansetan yo fè videyo a, yo te voye l sou sosyo medya pou yo te kapab bay yon sinyal klè avèk chèf de lapolis la, poukwa pa popilasyon ayisyèn nan. E yon ti bout tan tou kout kote lapolis li menm li te debake nan Kwadèboukè ki t al fè plizyè tantativ ki pa t pote gran fwi e ki te ankò eksite mesye yo anouvo, kote mesye baz 400 Mawozo yo te desann nan yon lendi maten, yo te boule pakè a rapyetè. Daprè enfòmasyon, se pa 2 dokiman ki pase alaflam. Ann koute komisè Kwadèboukè a ki t ap pote plis enfòmasyon sou zak sila nan Radyo Karayib. Komisè, bonjou. E bonjou Pierre Revenel, bonjou oditè, oditris Karayib FM. Wi, donk nou wè genyen foto ke nou deja resevwa de pakè ki Kwadèboukè ki boule. Kisa w aprann? Kòman sa fè rive? Bon, efektivman, yè lapolis te mennen yon gwo operasyon nan komin Kwadèboukè, nan bouk la. E aprè operasyon sa a, mesye bandi yo te deside atake pakè a ki se senbòl rezistans, senbòl jistis la. Mentnan yo atake pakè a, yo tire sou pakè a, aprè sa yo rantre, yo mete dife anndan pakè a, yo mete dife nan grèf la, yo mete dife nan biwo komisè yo. Kote lapolis te ye? Bon, kote lapolis te ye, c'est une très belle question. Ou konnen lapolis, lapolis ap fè travay pa l la. Il est vrai que aprè operasyon sa a, lapolis te kontinye siyone vil la, daprè enfòmasyon ke m genyen e m pale avèk DDO, li di m li te kite yon cha e pou ke te kontinye siyone. Bon, malerezman, sa rive, sa rive. Donk kounye a Guerrier, w ap ban m rezon lè m di ke mesye yo pa fè fas kare devan fòs bandi yo. Sèlman Kwadèboukè, li frape nan sou komisarya, aprè l fin rache polisye, l al frape, kounye a l kankannen pakè a. Bon, imajine 2 gwoup bandi met tèt yo ansanm, y ap mache sou sa k rele lapolis la, y ap mache sou sa k rele anbriyon lame n gen Channmas la, nou kapab? Epi pou wè Généus ale nan bagay la, pou Généus di, nou pa bezwen prezans fòs etranjè pou vin ede nou, n ap rezoud pwoblèm nan, mesye. Wi, komisè, donk èske espas, antouka batiman an, èske l te toujou frekante? Nou te al nan, te toujou ale fè travay nou? Wi, espas la toujou frekante piske grèf la kontinyèlman louvri pou resevwa dosye chak jou. Grèf la operasyonèl chak jou. Grèf pakè a louvri pou resevwa dosye e resevwa jistisyab. Donk san dout la gen dosye ki boule, gen dokiman ki. Oh, trè sètènman, dega yo trè konsiderab. Nou te gentan rele ponpye la maten an, ponpye ale sur les lieux pou etenn dife a. Men premyè enfòmasyon nou genyen, se ke dega yo trè trè konsiderab, piske yo atake grèf pakè a dirèkteman epi biwo yo, yo atake yo. Finalman, Guerrier, mesye yo gen yon lòt misyon. Yo fin fèmen palèdjistis, yo fèmen pakè Pòtoprens, kounye a, y al ensandye pakè Kwadèboukè, yo bay mesye yo yon lòt misyon. Kontrèman avèk misyon ke nou te ka imajine ke yo gen an. Misyon mesye yo pa sèlman misyon fè lajan, mesye yo gen yon lòt misyon. Wi, bagay la chanje. Enben, dakò, mèsi anpil, komisè. Mèsi, mèsi, Guerrier, mèsi bokou. Bon, nou espere ke pakè a pa, lajistis kontinye fonksyone kanmenm nan Kwadèboukè. Bon, wi, bon, le parquet siège en permanence, menm si lokal la boule, men pakè ap kontinye travay. N ap kontinye travay. Dakò. N ap kontinye travay. Mèsi anpil. N ap kontinye toujou avèk enfòmasyon, sèjousi n ap moute di kote de Dèlma 31, tankou jan n ap konstate l nan videyo sa. Nèg abò Nissan blanch sa k ap avanse la kote plizyè nèg ak gwo zam fann fwa te desann abò Nissan sa yo bloke lari a. pou yo t al kidnape yon moun ki te sou yon lòt machin nwa, tou konn ap gade l di kote dwat nan machin nwa sa la, kote yo non sèlman yo fin kidnape li epi yo pran l yo frape l atè e yo te gen chans tou byen fasil pou yo ale, pou yo moute abò menm machin sa yo te desann nan, pou yo pran viktim nan pou y al avè li. Se di kote de Dèlma kote tout moun te oblije kraze rak, chofè kase tèt tounen, kote popilasyon li menm, li vrèman livre a li menm, mesye sa yo pa gen sa yo vle fè nan peyi a pou yo pa ka fè li. Se konsa bagay la t ap pase di zòn Dèlma 31, jodi lendi a la. Lòt enfòmasyon nou pote pou ou zanmi oditè se toujou konsènan gazolin nan, tankou nou kapab konstate sèjousi gon ratman gaz sou le mache, kote ponp yo, yo menm yo pa gen gaz ladan yo, anpil moun se anba ponp lan pou y al dòmi yo kapab jwenn yon galon gaz. E tandiske gen anpil lòt kamyon ki gen gaz la, sa yo fè yo pran gaz la, y al an pwovens avè li, kote y ap vann gaz la pa galon. Ann gade jan sa te ye nan ti bout videyo sa. Se konsa sitiyasyon ye nan Sen Michèl, jan n wè l la. Olye trelè a sot pran gaz la nan vare a, olye l al ba li l pou nou jwenn li achte, de preferans, yo prefere vini yon kote yo sere anba yon pye bwa, y ap vann galon an 150 dola. E nimewo plak machin nan se TM 006 D5, se nimewo plak machin nan. Dakò? Yo prefere vin yo sere zòn sou zòn nan ponm nan komin Sen Michèl de Latalay, anben pou yo vann gaz la e 150 dola galon. Men reyalite a. Men. Men reyalite a. Men. Aktyèlman l ap fè yon ti kout pye Site Solèy, tankou nou konnen oditè oditris depi kèlke mwa, gen yon kesyon de gè ki ap fèt anndan Site Solèy antre je 9 e je pèp, tankou jan n ap konstate nan videyo sa, se konsa nou kapab wè yon ekip timoun avèk jèn gason ki avèk gwo zam nan men yo, swadizan se yo menm ki ap fè e defè anndan Site Solèy, kote nou konnen gè sa eklate depi kèlke mwa de sa, pa gen prezans lapolis, nou deja efektif la pa menm ase menm pou ta bay sekirite, anbyen se konsa bagay la ye anndan Site Solèy, byen ke gen anpil moun nan kan popilasyon an ki mouri e sa ki gen chans pou te evakye al fè desant kay moun, sa k al dòmi deyò, anbyen se konsa bagay la te ye. Nou te gen chans pou n pran ti videyo sa pou n pote l pou ou, pou w kapab wè kòman sitiyasyon an ye anndan Site Solèy. E se konsa bagay la ye. Pa bliye oditè oditris, abòne, pataje, kite kòmantè, kite kesyon e like, share videyo yo. A la prochèn fwa videyo. Bye bye.